W ap gade la laprès. Pale, ekri. Televizyon. E zanmi entènot e tout ami fidèl Otantik Medya yo, jan ke n ap gade la aktyèlman la nou nan site PPLS e kote ke n ap gade fatra sa li menm ki la depi plis de 15 an e moun yo nan yon eta kritik e jodi a yo dekrete la pèmanans pou ke leta lokal la li menm li kapab di yon bagay, kapab di yon mo pou yo paske nan eta ke yo ye a yo pa kapab rete ladan l, moun pa ka viv nan eta sa. Ann tande popilasyon an. Ok, nou ba yo sèlman yon semèn. Li bay timoun yo tout sòt kalite de maladi, ok, enfeksyon, eksetera. Fatra sa, w ap gade la laprès. Pale, ekri, televizyon. E zanmi entènot e tout ami fidèl Otantik Medya yo, jan ke n ap gade la aktyèlman la nou nan site PPLS e kote ke n ap gade fatra sa li menm ki la depi plis de 15 an e moun yo nan yon eta kritik e jodi a yo dekrete la pèmanans pou ke leta lokal la li menm li kapab di yon bagay, kapab di yon mo pou yo paske nan eta ke yo ye a yo pa kapab rete ladan l, moun pa ka viv nan eta sa. Ann tande popilasyon an. Ok, nou ba yo sèlman yon semèn. Ankò yon fwa, se yon prezantasyon ke m te fè lòske m te prezante manm òganizasyon ota. Answit, ou wè yonn nan militan angaje yo k ap defann popilasyon ayisyen an ki sot pran lapawòl, donk ki se Soman, kòm ti non ke l genyen. Mwen menm, ankò yon fwa, m bay laprès yon gran gran salitasyon. E m ap salye ankò popilasyon ayisyen an jeneral ki twouve l nan yon eta kritik. Donk, mwen menm jodi a m deside pou m pale ansanm avèk otorite lokal yo. Pli presizeman, nouvo delege aktyèl du département du Nord, a savwa Mèt Marc Présumé. Donk, genyen anpil moun ki di ke anba m pa janm di anyen sou enstalasyon nouvo delege aktyèl sa a, ki enstale 28 fevriye 2025, ki gen sèlman yon mwa kèlke jou nan tèt delegasyon an. Afatis, afatis. Ok? Ki gen sèlman yon mwa kèlke jou nan tèt delegasyon an, kote ke jiskaprezan, m santi depatman an pa gen prezans okenn delege ladan l. Donk, m ap di klè a Mèt Mak Prezime, m pa kont chwa delege a. Paske Mèt Mak Prezime est un homme de droit, ok, avocat de profession. Mais il y a une grande différence entre compétence et qualification, ok? Mèt Mak, ok? Mèt Mak Prezime, li ka konpetan se vre, ok, avoka de pwofesyon, li gon kapasite pou l plede nan tribinal, men fò mèt Mak Prezime konnen klè ke depatman Nò a, li pa tribinal. Donk, m te nan enstalasyon nouvo delege aktyèl la, gen kèk bagay ke misye te di, m te note yo. Li te di lè li te timoun, li te konnen kòman vil Okap te ye. Yo ta di se vil Okap ki ta twouve l nan sitiyasyon difisil sa, li t ap di manti. Dezyèm bagay ankò misye te di, li di se pa lajan ki enterese l, men se rezilta. Jounen jodi a, onorab delege aktyèl du département du Nord, asavwa Mèt Mak Prezime, avan menm ke m rive la, m ap di w antanke reprezantan de l'exécutif, depi m wè w, m wè prezidan Vètilè. Sonje poukisa militan yo te konn pran lari, poukisa militan yo te konn ap kouri anba bal, militan yo te konn ap kouri anba gaz akrimojèn, se pou yo te kapab benefisye, ok, pou yo te kapab. benefisye kouran nan vil Okap. Jiskaprezan, pa gen kouran nan vil Kap Ayisyen. Mèt Marc Présumé, antanke reprezantan egzekitif, m ap mande w klè, oke, m ap mande w klè pou w rele prezidan Vertilaire pou di vil Kap Ayisyen pa gen kouran depi 5 a 6 an. Dezyèm bagay m ap mande w ankò, m ap mande w klè, oke, pou w mete aksyon piblik an mouvman kontre tout tè leta ki vann mal nan move kondisyon, oke, m ap mande pou mete aksyon piblik an mouvman, oke, soti yon rapò nòmal, tout sa ki koupab, kit li te majistra, kit li te ansyen delege, pou kapab mete yo anba kòd. E twazyèm bagay, Mèt Marc Présumé, m ap di w ankò, antanke reprezantan egzekitif, pèp la pa konn sa pou l fè ankò ak direktè dwàn sa ki la a, ki se Louis Mercier, oke, kote ke ti pò malere yo, pou yo dedwane machin yo, y ap mande yo 2 milyon de goud, yo pa konn kisa pou yo fè. Gen anpil moun ki te twouve yo Pòtoprens, aktyèlman la se nan depatman Nò a, yo vin pran refij, la ki gon plis amelyorasyon, oke, se la vin refijye yo. Moun yo gen lòt bò ki voye ti èd ba yo, oke, yo pa ka al pran yo ladwàn. E gen youn nan bagay mesye yo fè ankò, ladwàn. Kisa mesye yo fè? Lè pò malere yo pa ka dedwane machin yo, yo gon nonb de tan la, machin nan kòmanse tonbe an pouriti, oke? Kisa yo fè? Kisa yo fè? Yo vann machin nan. Tou, oke? Tou la dènyeman la, oke? Tou la dènyeman la, m ap pale ansanm avèk yon manm anplwaye ladwàn. Li di lè desizyon sa yo ap pran, ou menm ki pi piti ou pa konnen yo, paske depi w antre nan zafè sa, djòb ou menase. E sesi, tè yo ki vann la a, tè yo ki vann la pèp ayisyen, nan depatman nò peyi a, nan vil Kap Ayisyen, jiskaprezan tè leta kontinye ap vann. Se madan Lawòch wi! Ak tout lawòch ok kap komèt dezòd sa met tèt ansanm ak otorite santral yo lage ti pò malere yo nan kase mòn yo pou pran wòch pou regle afè konstriksyon rèy apre lè sa fin fèt kisa l fè l achte tè leta yo donk mwen menm antanke militan angaje kap defann popilasyon ayisyen an. Mwen mèt Mak Prezime, mwen mèt Mak Prezime te de pasaj nan site PPLS la. Mèt Mak Prezime te vini la ansanm avèk majistra Patrick Almono alyas Ti Chèlbè. Jodi la, li te pase la nan site PPLS. Yo te vin la kou moute desann ak se de kòtèj polisye mezanmi medya yo fon ti jan fre pou nou wè fatra mande pou nou fon vire pou nou wè nan ki eta yo tere tande wi yo tere dèfwa se la timoun te konn vin etidye chak 5 è edmi avan menm y al lekòl anba limyè pano solè sa yo. Se la timoun yo te konn vin etidye e se la lè peryòd vakans konn òganize chanpyona pou yo. La te yon lye distraksyon. Jounen jodi a, jounen jodi a, teren an vin tounen yon teritwa pèdi. Ok, nou bezwen rekipere teren an. Nou bezwen rekipere teren an. Teren sa ke n ap gade la, Patrick Almonor ak tout nouvo delege a pase la. Nou panse se yon bagay serye ke mesye yo te vin fè. Pandansetan se show off, show off. Mwen menm antanke militan angaje, k ap defann popilasyon ayisyen an, yo konnen klè se pou sa mesye yo vle touye m, y ap menase m paske ann Ayiti, depi w deside pou w pale laverite, depi w deside pou di bagay la jan l ye a, swa yo negosye avè w. Si w pa dakò negosyasyon, swa yo met dosye sou do w pou y arete w, oubyen yo fè asasine w. Mwen menm m di e m ap redi ankò, olye m mouri ajenou, pou peyi Dayiti, pou site PPLS, prefere mouri debou. E menm jan. An tèm de menas m ap sibi, m sibi menas sa yo nan mitan diferan manm pati politik ki genyen anndan peyi a. Yo di ti jèn sa bay anpil pwoblèm. Ti jèn sa pale twòp. Ti jèn sa. Donk, kòm mwen menm antanke militan angaje k ap defann popilasyon an, gen bagay ki rete an rezèv. Chak tan y ap menase m paske m ap di laverite. Ò! Laverite di, e mesye, fò n tande laverite. Ann pran egzanp, nou gon CPT la a. Nou gon CPT, on koulèv 7 tèt delake, k ap souse san popilasyon an, ki p ap regle anyen anndan peyi a. Pou fèt Pak sa, chak gen 3 milyon de goud nan man yo, oke, pou yo pase Pak. Pandansetan gen ti pò malere ki pa menm ka manje yon aransò. Pandansetan, moun ap kouri kite lakay yo, pèp Mibalè ap kite lakay yo, nou pèdi Kafou Fèy sou CPT sa. Nou menm, nou bay semèn sa. Avan menm ke m fini, m bay semèn sa. Si Mèt Mak Prezime ki te pase la, si ankò Patrik Almonò, nèg sa yo gen nenpòt 6 a 7 an nan tèt meri a, ki enkapab, ki pa ka dirije vil Kap Ayisyen, yo ta sipoze chanje yo, paske yo enkapab. Moun sa yo fin fè richès a yo deja nan vòlò tè leta, nan vann tè leta. Ok, nou bouke, nou pa kapab. Aprè semèn sa, m bay delege a, Raoul Pierre Louis, ki se direktè TPTC a, ankò Patrick Almonor, Si w pa tande larezon, ou wè fatra sa, li pral deyò a. E se si se ou menm k ap lakoz wi, nou pase nan lòt faz, paske se yon sitwayen anba a la wi, ki konn bay lameri 5 a 6 mil dola pou pouse fatra. Se pa retire non, pouse fatra. Mesye m ap di nou sa byen, nou konnen nou pa ka atake m deja, nou pa ka manyen m, e si nou te ka manyen m, nou ta met do m atè. M ap afwonte nou! M ap afwonte nou jiskaske n tande larezon. Non pa sèlman nou bezwen la netwaye e nou bezwen kouran nan vil Kap Ayisyen paske 2 motè sa yo ki la se lajan taks pèp la ki t achte yo. Nou bezwen kouran paske y ap pouri, yo prèske kraze. Nou bezwen kouran nan vil Kap Ayisyen, nou bezwen ladwann desann, nou bezwen lapolis. Ban mwen di w sa, donk nou prale, donk m panse ou gentan di anpil bagay la, bay otorite yo. Yo tande e yo wè, yo konprann ou. Men ou sot relate yon bagay la nan premye pawòl ke w te gen, ou te fè konnen delege Marc Présumé genyen sèlman yon mwa, kèlke jou nan depatman Nò a. Daprè ou menm, antanke militan, ki rezilta ou panse yon moun ka bay nan yon vil ki tèlman pouri nan yon mwa? Ok. Donk, sa yon trè bèl kesyon ke w poze m. Il est vrai que Mèt Mak Prezime gen yon mwa kèlke jou nan tèt delegasyon. Men nou menm antanke militan angaje, nan analiz politik ke m fè, m wè Mèt Mak Prezime se yon nouvo delege aktyèl ke yo mete la pou fè yon djòb, menm li menm li pa konprann sa li vin fè pou depatman Nò a. Tou senpleman yo mete l la kòm yon poupe boure, ok, paske ki sa k rive? Lè m gade, ann pran egzanp klè. Egzakteman. 100 mil fwa. Pèp la konnen yo okouran de sa deja. Menm Moïse konnen, moun espesyal. Donk, mwen menm ki sa m ap di? Sou kesyon Mèt Mak Prezime a, li fin panse l s on prezidan de la repiblik. Li gen pwè de 5 a 6 sekirite. M ap sekirite nan kòtèj e m ap di mèt Mak Prezime pa bliye Ariel Henry te gen 30 a 31 machin nan kòtèj gad imilyasyon l t al pran ou pa prezidan de la repiblik. Pa gen anyen ansanm avèk mèt Mak Prezime. Men yon sèl bagay m ta swete sa l te di nan diskou yo. Li respekte yo. Paske m wè, m wè, e Marc Président fèk moute, men gon pakèt otorite ki la depi lontan. Donk, anpil tout ka fè kòb, anpil depi lontan. Ou pa pale de yo, non, sa ou pa, Marc Prési, Marc Prési, men sa k pase sèlman w pa pale de sa. Donk, m atake yo. Anba m atake Lumercier, k ap teworize popilasyon an ladwann. Ronald Célicourt menm. APN. APN. Aktyèlman la se an VIP l ap vire. Ok? Nan vil Kap Ayisyen. Ronald Célicourt. Ban m fè yon etalaj sou Ronald Célicourt. Ronald Célicourt.